Le ou pa desi de mette prinsip nan la vi ou. Pou konen chak jou ki sa wap fe, pou kapab avanse, wap lede konte sou moun. La vi ou ge pou pase, tankou galon kleren nan vey maleren nan bouch vakabon. question sécurité force multinationale yo pral converti sel makon qui ki quelques coups de bib yo pral tête la vous virer la mission la paix garçon gon question alors gon dossier qui a fait actualité c'est premier ministre Gariconi qui présentait sans jubilan hier soir là et pas de champagne qui coule non dans new york pile le champagne gars bagaille cher mais bon besoin question Ha iti gen kob? E... Eske gen kob nan trezon publik lan ou bien eske nou ka fe komante nan peyi? Non, eske, nan nan gen kob, kob. eske gen kob. Pase gon plenye pa gen kob nan peyi ya ba kote gouvernement se mande ap mande. Oui. Pa gen yon, suivant sa gouvernement toujou di tou. Men, ou, ou menm ki konsta ko fe. Pase gon imaj mbral montro la. Monse mm -hmm. gen bagay ou ka di le pep sou pati sa. E... Mounsta kem fe a, se ke gouvenman ap diyon bagay la pou lout bagay. Pandan ap di pa gen kob. Mm -hmm. Pandan ap di fok nou serer ren nou nan l'Etat fok nou diminuye nan privilej, fok nou mm -hmm. redwi kabine mm -hmm. ministeriel, fok nou tren devil Eta fok nou besil. Okay. An menm tan tou, yap montron sot d'abondans nan jen ap selebré an bilan ki pa existe. Kat, Makis, ou ge bon tatou? Ha <laughs> ha ha! Gasson, m sa oui. pa di tan ki te m prezante ou yon imaj. Yon imaj, e m pa se, ou ka pil pou di le pep, sou imaj sa. Sanjou Premier Ministre Garikoni, yap fete. Bon. San komprende sa, gasson. Bon, e se toujou logik, tout sa nap fel, e, alo, tout sa nap fel, nap fel pou la form. Pou la form, lan vle zi ke nap fel pou fe moun wè ke nou. Se l'Etat nou existen ap foksyone alos kan realite. Alos kon fon nou konen nou pa kampe sou anyen. Ki sa gari konen ap prezante? Se bilan sanjou. Me avon kon pale de bilan sanjou, fok bilan existen. Se vre sou la form. Debo di bilan, e Gion Bagauka di kanmen. E bilan se pasif, se aktif, men la Ki sa ki aktif yo? Ki sa ki aksyon pose ki bay rezultat? Nou pa wel. Ke l so a yi sen kap viv an Haiti? Ke l so a yi sen kap viv nan diaspora? Li pa ka di ke l senti? Li pa ka di ke l we? Dependaman de kote li. Ou a yi sen ki an Haiti? Li kapab di si ou yo nan ke l senti sa? Si la ki al etranje yo kapab di si ou yo nan, yo wel. Donc nou pa we ni senti? Aken bilan riyel. Kar, pou gen bilan, jodi a la fok gade par rapport a ensekurite a ki travay ki fet. Mwen di sa pwenden semen nan, se pa di ke ou pren 15 mandi, ou touye 15 mandi, ou touye 600 mandi, ou touye 1000 mandi, non? Ki reprezenten yon bagay. Sa ki important pou populasyon jodi a, e sa l konsidere kom bilan, se ke ou vin dil Mais qui territoire perdu que récupéré? ça a seulement lié, li très simple. Je dis à la population, à évaluer bilan gouvernement. À partir du moment que les capables gouvernement récupérer des territoires, récupérer Mantisan, village Grandavine, récupérer Tibois, récupérer Badelma, récupérer Kouadebouquet, récupérer canard, récupérer tout point Poche d'insekurite ki gen a vali la tibouni te kote, se veritab, gwenye pe ya pratikman ap disiparet paske bandi fekul pa ka fe manji. Tout an tan ke bilan pa ka prezanti sou form sa, se la ve men siye ate, le lan bet ap fe politik, ite kapap di, se du pipi de cha. Tout an tan se pa la anali. Tout an tan, Se pa montre ke nou rekupere de teritwa. La polisa fe foto pou montre ke non salman el a pu rekupere se teritwa, men li permette ke moun yo retoune el sekurize zon yo. Tout anta se pa la nye. Se Westin Time, se Jean-Glaire Remedil. Westin Time, se tan wap gaspye. Se ferwe, se pou la form. Donk sa a kap fet la la, se jist pou la konsomasyon medyatik, se pou montre tout moun ke sa va bien pou Garikoni e son gouvernement. Men en realite, men ou fon, pa gen yon inserye kap regle, se sa pou nou komprende. E li loli tan pou nou kape sou blof sa, poske jodi a la, gen rezo sosyo, gen le nouvel teknoloji ki apote demen, ke tout moun kapap utilize, ki kapap fe moun kone, ki kapap fe moun tande, wè, ouais, santi, Le rumba e serye k ap regle. Koman wole pou ap paye 2100 jour? E ke, mem si yon ki montre ke goun ou deblokaj k ap fet sou ou tsu la, nou pa wèl. Koman pale 2100 jour, pwennan ke, opè a so ap men enon serye de zon. So a dizan, epi nan mem zon sa, chef gang ap fet video, kote ou montre, yap organize championat, ke tout è e bien, ke moun nyo pa senti okèn menas de la polis. A yi se kap viv nan peyi a, se nan peyi a we, si la ki a l'etranje, yo we, yo tende, yo gen moun ki an a iti kap bayon informasyon. Donk koman pou di ki wap fete, danyan wap fete ton bagay, fon eksiste sou wap fete ya. Wap fete ton bilan ki pa eksiste en realite. E se sa le problem de nou dirijan, depi kelke tan la, se ke wap fete tout bagay just pou la fome, just pou montre a blan yo. Ke yap foksyone, yap pose aksyon alor ko fon. Alor kan realite pa gen anren kap fet. E se domaj. Fè asemblan an, se domaj ke nou boko divorse avèl. Pou la form nan, se domaj ke nou boko divorse avèl. Se domaj ke nou boko konsyen du fet ke populasyon kompren, populasyon tan di louè, li kon salvele, el ka evalue bilan an chef. Jodi aga ekoni, li plus montre an moun. ou ki monde qui est l'envoyé spécial des États-Unis. Et même a raison. Si j'ai gay qu'on a fait là, et comme si son job il vient fait. en Haïti, comme envoyé spécial des États-Unis d'Amérique, et puis là, il retourne dans le rapport de travail que la fait dans quel niveau il a avancé dans le travail là. Donc, pour juger le monde par rapport à l'action, et suivant l'action que gay a posée aujourd'hui là, les plus simples, il y un envoyé spécial des États-Unis que un premier ministre haïtien. Ouais, si son premier ministre haïtien qui gère machine l'état qui qui l'état supposé l'état supposé davantage penser avec qui gens pour le mettre au conseil national de sécurité, qui gens pour renforcer l'armée, qui gens pour mettre la police en confiance, qui gens pour le mettre fait, on force opérationnelle avec l'armée, la police, éventuellement force multinationale là pour lui commencer. rekupere le teritwa perdu. Klee, mdakon, sa makou, oh. mwen mwen mwen, sa ki atiri atasyon nan fotou, mm. se pou ki sa billboard, e, e, mwen mwen pase son link kandida wii, mwen freshman lèm gadi, mwen mwen pase se kandida mounyo, mounyo pase mwen foto, soti, kay pa kay, e pati si, non? de pa spiti nan, nan chamote la wii, tout bagay. Makis mfin kopren pade denye tan la gen depay tan de, bon pays non pétionville côté que tout dirigeant aurait été y a fermé corona chambre hôtel mm -hmm. et puis bon pays en bas d'elma et puis reste là on pas besoin au courant de ça qui passé là-dedans parce que attends n'a pas dit pas gain l'argent et puis pour n'a fait tout excès des sagesse maman remédil mm -hmm. pas de matériel pas de sécurité sécurité gain c'est mes ici pour nous seulement présenter ça pour faire qui ça E, goun pou yon sot touche la ki ekstrememan important, se kesyon media. Jounen jò di ya, ou kapabowe, ebyen, eh ki sa media an li la pli pa nan yo ap subi? Paske sak pase. Nan to pase yo gason, la jò de aksyon sa ou fèt, nek yo genye de moun, yo je rokoun kama bagay yo, foksyone deja, epi, ka se fay kouvri sa, mwen resevwa ti kompam nan, epi nou vin in bay nouvel ke gouven map travay, epi an yon serye pap regle. Men jounen jodi ya, la gen yon divers medyan ni ki nan espa sa, kap film me, dok tout videyo yo yo vin sou rezo sosyal yo, tout moun ap gade, mm -hmm. nan peyi da Haiti tan kura l'etranje, donk, sa vin fay moun yo kompran ke, se sou blof neg yo ye, mm -hmm. e la koun yon la, Videyo sa yo pral sorti, chaje moun ki pral fè reaksyon sou imaj par rapport ansem avèk sa ka pase nan peyi ya. Nèk yo vin santi yon ti jan deranje. E pandan denye tan yo laga son, mge dek bon kan ki se pou konsey presidansyal, bon kan oui. gari koni. La pres divizan demoson. Oui. E mba kache di ou bagay ke mkone. Mh mm -hmm. mh. Ouvenman gari koni, depi seti goup jounalist nan denye rakwen, ya batay pou rentre an kontak an sa makyo pou chita. Makus, son kesyon de regularize media. Mm -hmm. Le, de, de, de regularize pou fèkisa. Dapre pou men bou fèkisa. Patak yon problem, si mse dirijan, mrelo makus an takè jounalist, pou bon moun koute mè, pa se sa egziste nan tout peyi. Mè mm -hmm. se ki travay m ap fè, ki mandè pou ke ou mèm ou kapab pou an montè pou mwen. Par exemple, si kem se prezident, e pi kounya la, m ap fè out. Fè m ap fè out, la m konè goun seri de vakabo malintensione nan peyi ya, mm -hmm. ki, pa, ki, pa, ki pa vle pou ke oken devlopman fèt, pour toute commune yo capable connecter tout département yo yo connecter m ka sorti dans ça aller dans ça pas de problème route gè côté c'est pas bourique pour m'apporter en 21e siècle 2024. Donc m connais une série de nèg yo pas bamb passer parce que si à l'âge que est yé même yo gè 50 ans yo 40 ans en politique immédiatement yo c'est moi même qui va venir pour faire fòk nou fòn jan nou bloke l tout kote, pòsè ke sin ki tel fel, nou mèm ki gen tout an sa nan politik, populasyon wè, pa pren nou an yen. Mèm jan mè rappele mkò gwo jounalist nan peyi da iti, ki tapre se voyon palmente nan depatman la tibonit, mm -hmm. ki te di palmente a kon sa, si nou ki te jovenel ateri, an seman vek kesyon, karavan yon chanjman sa, paske li mèm lab gade plan, li wè tout bagay korek, mon cher, politiquement, n'a tout éliminé. Et, mauvaise chance pour les malgré tout, le y Jovenel Moïse, malgré le vide rat dans le département de la Tibonit, les OSA pacifient les ou et bien, et il y a et eh bien, quand même, il a fini, oui, parce que je m'abgarde des Negro, la population va faire 3% confiance encore. Et bien, kounia il y a là, si c'est une question agricole qui est gérer, Si se kèsyon wout ka bi jere, mpresentan ou pè nan Marcus, mm -hmm. epi ou mèm an tanke jounalist, non sèlman ou la pou informè populasyon an, mm -hmm. mè ou la pou formè yo tou. Exactement. Ou explike yo ki impotans wout la genye, ki impotans agrikel ti a genye. E pa bliye, la prezidant pale, prezidant ka pale yon ou defwa nan yon mwa, mè ou mèm ki se jounalist, ou plus konekte ansèm avèk populasyon an, Piske se 24 sou 24 Atrave emisyon chak jou Wap pale, sa ve di Ou plis nan touz orey populasyon Dok Ou genyon responsabilite Par rapor seman vek sa ke wap di Pouvri pou zye populasyon Kousa tou katrene yo la Genyon nan tou Men kounya la Si ou di mikro la, wap itilize Nan bon sens pou ke ou kapab Non selman pèmèt populasyon informè, fòmèl, e fèl komprènyon seri de bagay, gouvenman ap fè, kap bon pou le peyi, mm -hmm. e mè kounya la. Si gouvenman kontakte ou li di ou, an nou kolaborè, mwen se l'eta e bie, mè kounya, nap si yon kontrat tan tan tan, mè koman sa ap ye, donk nan emisyon ke wap fè ya, nou mèm mè gouvenman, mè travay ke nap ge pou nou fè, ou mwen chak jou, pabliye, pa e bie, Nous nous un petit poussé dans le parti pour mm. encourager pou la population à supporter projet. L'érogue n'est pas venue à batailler grasel pour dire, eh, eh, nous ne pouvons pas quitter ça parce que ça, c'est pour nous président ça va aller, mais ça qu'elle fait là, c'est pour moi-même ensemble avant que l'abrité. Ou d'accord. Mm. Donc, dans ce sens gouvernement, tout qui vient de coup de main, il faut gouvernement sérieux. C'est se ça qu'il fait pour l'accepter, engager ensemble avec Pase sil djou yon bagay, epi koun yal alap fon lot bagay, ou pa ka konti nyap fe promosyon pou, pou gouvenman sa, non? Ou pa konti nyap binye pale deli, non? Populasyon wap tout dou, ou a misye, misye son chanpriye, wap oui? dou tout vie kozenet, paske sa wap diya par rapport sa mek aksyon gouvenman ap pose se de bagay diferan liye. Dok ou mèm, ou vin komanse ap pedi valè, ou vin komanse ap pedi respè. Ou jys ap feti kobla nan gouvenman, se vre. Mè, dignite ou respè, map kle ansan makou, l'ajan pa ka achete sa. Dok, si se nan sansa, pou moun nap fon bagay, epi, ou mèm wap zon lot bagay, tou aksyon ansan mavek ma pa walyo pa match, la agon probleme. Men si se nan bon sas map pale kesyon de elektrisite, epi mwa gouvenman tan san tan lap estale generatris, lap estale mote, lap mette santral oh. kampè, lap pase fil, lap mette poto, santral kite la deja, ou li ap fe mentenans la dan yo, uh -huh. ebyen, sa pral bon mwen plis fos, alo, pral bon mwen plis E agumen pou m kontinye konvenk, pou m kontinye pale ansanm avek populasyon an, pou kamper ba kote gouvenman paske goun bagay kap fet. Men si mwen gouvenman di m, fe promosyon, pale pou li nan kesyon elektrisite, epi mwen nan ipa we. Epi mwen la pa chete pano sole. Epi m ton del si yon kontre ansanm avek kon goun mek nan sekte privé, men m ton azet tan kouran pa jwou pa bay dok, la agon problem. M baka kontinye ap fe lobby pou gouvenman sa. li pa fè sens. Dok mwen mèm, mwen vin pivor lè pa se gouvenman, paske mwen supporte ou nan de zot gèy ap fè nan peyi. Dok, pa gè problem pou ke jounen jodi ya, yon seri de medya, kore gouvenman, kore konsey prezidansyel pa se, se debaga ili. Gè konsey prezidansyel, gè gouvenman. Mm -hmm. Gè moun ki nan gouvenman, gèk pa nan konsey prezidansyel. Gèk nan konsey prezidansyel, ki pa nan gouvenman. Sa ve di se debagay diferan. E yer, m raple ou gason, mm -hmm. nou tap pale, nou tap eksplike ke gon konkou kap fet ant gouvernement e gon konkou kap fet nan konsey prezidentiyel la. Negy ap ese batay pou ek aprivanvan. Se vre ke jounen jodi a konsey elektoral pou viso akampe, tout moun d'akot, Se trebyen, mèm si gen ti shirepit, mèm si nou fel se pou fè wè, mèm si nou fel se aranjman ki fèt, se pou bagay ki nou di ok, la nou pradeste nou amè nap fel pou nou retire peyi ya nan sityasyon nan dezod ee ee ee, transition depi plis pase 3 an. Nou fel, se pou ken kalbay ou rapon jan ko sou te eksplike. Ne gyo apese fon bagay, men se pou yo kajwen imaj. Se menm jan, ou organizasyon deba kelvin pote edo. Organizasyon depose tout la jan li jirafel, apres sa le chache sek moun, li mette sek ti bout diri devan yo, ti galon li li fe foto yo. Y fe fote onsama vek ti sachet dir yo nan. Men yo apresan, la l prezante el, nan lot pe ya pou l di, voila, voila, men moun ke ma pede, e sityasyon moun yo pa jang chanje. El pa vle l chanje tout, paske pou l ka kontinye fe men bagay la. Dok, nan sans sa gason, mm -hmm. kesyon medya, nek yo, nek yo vreman, vreman, vreman kan pede yo a. Se chak kote gonjou nan li, siwa batay pou we. Ki eskap ge kontrol li avan pou fe lobby pou mwen. Men fe lobby ya, se, Akel fè? Eske se pou itil sou siyete a? Permet peyi a soti nan sityasyon difisyl la? Permet popyla syon an repren konfians? Gon travay kap fèt pou mette la sekurite? Jiska prezant, e vye ni mwen mèm ni ou mèm, si. n ap lakò sou sa. Men, e mwen, gouman mwen te le di foko, mba mèm kouè, e, gouvèr de man te oblijèman de jounalise dil, mwen, Si reyelman lta pou fon travay seryou. Son oui, peyi well. ki genyen de urjans. E yon nan sa ki pi urjans la, se rezoud problem ensekurite. Se li kvin avan, se li prioriter, se li ki pi urjans. Panse se li menm ki empeshe ke l'ekol pa ka, ou pa ka genyen, seten ke l'ekol ap ouvri la 1e oktob, Pase jodi a la, jen tap di lan, pa apwa a ki sou l'ekol la, gen l'ekol, gen sal du klas. L'Etat fè l'ekol, n tap di l'enyevman, Digicel fè l'ekol. Telman gen l'ekol, selman Digicel fè 192 l'ekol. E li fè l'ekol sa yo, a travèr tout peyi ya. Se servisi baka bayi, li fè l'ekol. L'Etat fè anpil l'ekol. Gen profeseur ki la toujou, Si mon avis à l'école. Mais qui qui empêche que nous, certains clairs que l'école a ouvert C'est parce que n'y a pas de sécurité. Donc, il ne fait que... Il n'y a pas de sécurité a été là sous l'école. Ouverture sou de l'école là, ne connaît si s'il a fait. Ça, c'est une. Deuxièmement, s'il réussit à ouvrir, on si ne connaît pas a fini. si an. yon a terminé l'année. Et il y a une occasion là. En or, quand tu es vacances là, tu pas arrivé. menè des operasyon seryèz, ki te kapab ou mwen voyon sinyal. Montre ke negyo pabjou e ke yo vle anè de kon la li mèm li boukle. Hmm. Dezyèmman par rapport a kesyon ekonomi, an. nou e kantite biznis kap krasi. BRH la goun rapor la, li fon inventèr de onsamb de aktivite ekonomik ki kampe. Klet. Mwen plus ke 600 biznis, ti biznis ankon. Len di ti biznis, kompwen bien, moun kap suivyo. Se moun ki nan klas mwayen, moun kap ma dibat. An dan sa yo tou, gede moun ki kite stadman nan sa ra, ki gede espas ki kap ap, kom sin dan nou vantakou de detayen, moun sa yo soubouda. Biznis yo krasi. E nou al gade ki sak la koske biznis yo krasi, se insekurite ya, se gang, se paske ap detounen kamyon yo, se paske moun sa yo ou men, yo pa gen moun, yo pa sa vek mwajan diz yo. Donk, pa gen, se insekurite ya, se li menm ki la kos. Donk. Gon empak sou ekonomi peyi ya. Nou ka prept anpil lot baka bo. Jodi a bayem gen wazin nan, nan peyi da iti. Ki kote moun ka deplase pou al fe bako nou aktivite li, e literan ou baye kelkon, pa gen el. Sa vle di ke jodi a la, ki sak fe diaspora? Si la ki yo Etasuni, ki yo Kanada, ki yo Meksik. Soutou si la ki yo Kanada ou la, e, mais, nou pratikman septem, nou ba entren nan yive la lot semen nan la. C'est bon moment pour nous préparer yo, pour nous faire 2-3 mois en Haïti. Est-ce que vous pensez à ça? Les gens qui sont dans la région de Grenoble aux États-Unis, je pense à ceux qui sont dans la région de Detroit, qui ont fait de côté, qui peuvent vraiment faire fret. Est-ce que les gens à ceux qui sont pour entrer à Haïti aujourd'hui? Non? En plus, les gens qui sont dans New York, en plus, les gens qui sont dans Meridian, en les gens qui sont aux États-Unis aujourd'hui, qui peuvent faire face avec un hiver qui est très terrible. Eske moun yo ka di ap entre nan iti? Padan sou etan moun yo gen bien ou nan iti? Yo gen kayo? Yo gen fami yo? Men yo pa ka entre nan iti? Gen pil moun New York se de moun ki moun lati bonit? Eske yo ka entre lati bonit? Eske yo ka li an kou? Gen pil moun la se de moun ki moun gwo mod? Eske yo ka li? Gen pil moun la se moun ti gwaf se moun gen gwaf? Eske yo ka pren wout sud la la pou ya ale la kayo? Ou mwen se yo gen minimum? Yo ka desen nan le sud? Men lè ou yve dan lè sud, eske ou ka rentre kaf ou nou? Eske ou ka rentre gresye nou? Eske ou ka fel nou pa ka fel? Donc sa vezi ke, cert, mdakou wik, mbe rach dim, rezerv li monte men ote, ide genvi ou an de, 우리, plus preske pl 200 milyon, kou nye ala li, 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 on milyar, paske gen pil transfer ki fet, sa vezi, just pou avoui l'ajan. An pil l'ajan? An pil l'ajan? juste pour voyez l'argent. C'est presque... C'est presque... Chaque millions, a un mm -hmm. milliard dans le vous Dollar, ça veut dire, dollar rentrer dans le pays. Mais Jaspara, avoir voyez l'argent, il pas qu'à venir dans le pays. Là, vous l'argent pour toute activité faite en Haïti, pour famille, pour toute carte faite, mais il pas qu'à rentrer dans le pays. Donc, ça veut dire, il Et ça qui la bloqué là, c'est a... Si tout ça, c'est insécurité qui empêche que vous en fait, les villes priorité. E tout moun wèl. Bon, ki sa ki empèche du kou gouvernement fèt? Ki sa ki empèche du gouvernement prèm disposisyon ak lè pou l'di ki moun bel agis sou en sekurite ya. E sil fè sa, mè zanmi, sil fè sa, tout moun ap wèl. Depi ou d'su d'la blokè? Ou ba bè se jounalist, nou mou fin dil vò? Depi badèlman ou, ou netwa il, aktivite wè prèm nou? Esko bezon jounalist ki mou vin di sa pou nan medya? Ou wap bezon? Depi ou netwa e vali ya? Ou fe bandi kouri ou mi ontouye bandi? Ou bayi tout departman ati bonit la posibilite pou loutoune salte ya? Esko bezon jounalist ki mou di sa pou? Esko bezon di un jounalist di sa? Un jounalist ki patriote? Un jounalist ki serye? Li pap gen lot suje ke sa ou? Ou wap bezon jounalist? Ou menm pa kwen an kesyon rel un jounalist di pali ke kose? Poske debi koze ya egziste ou pa mezen yon religyonalist nan pou l palel, la pou el, la pou ek gey fok ap fet, la pou ek gen sinyal ki bay, la pou ek gouverneman, la polis, l ame, la pou ek goun fos operasyonel kap aji pou libere yon seri de zon, di kou pou permet ke ekonomian li menm li wèman bryan dan pe, yal wèkan pe. Mba kou e non, mezen mi, ke yon gouverneman obligere lede moun a doa ta goush. Depou nan le moun nan mouman sa, pou kou granye kap fet, sa vlezi ou sou blof. Hmm. Se blof kap jere net. Men mte pense ke pratik sa dap kape sou li. Paske se nan no transition ye. Se si vreman dap fe transition, se yon sam de pratik ke nou te oblije kape sou li. Se si vreman nou kompren sa, sa re le transition. Paske transition se soit si yon kote, pou antron lot kote. Du kou, li nesesite ke gwo chanjman ki fet. Lek ki, Ki sa n'pote kom chanjman la? Piske se men bagay yon mak ap fet. Chanjman madjou mak. Sa mwen men bagay yon. <laughs> <laughs> sa mwen manifestero vinouj. E chanjman sa. Ba we, ouais, paske, tani. Transisyon li men. Omen fataman en sistem politik la. Fataman en repare infrastruktu. E yon ne bagay ke map goumen pou li. E mpasse map kontinye pare de li an pil nan emisyon e, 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 e sit lan. Mm hmm. Konseil nasyonal de sekurite ya se lim vle wè instali mwen mèm. Se lim vle wè instali. Pou kesyo CSPN nan fini. E kom si CSPN nan se chakle gounbolem ki pose. E premier ministre konvoke kabinet. E yo konvoke direktor general la polis. E pi yo, yo fon chita. Yo fon chita pa wòl an pil. Me pa ki strateji vre ki e konek yo ap metan plas pi abode kesyon sekurite ya. Poske se pa m struktu ki toujou la, se le negyo sonje ke oube gouba akrive nan peyi ya, negyo di a fon CSPN pou yo monte populasyon, ke yo komprende sak fet, la gouba akrive yo okouvan. Men pou ki sa dmak amete se, eske se paske se jovnel Moise ki te vina avek li? Eske se paske son gouvernement ke nou pat la don? Eske se paske sa fe pati do an proje ke nou pat la don ki fe ke jodi ya, nou pa ka di, mon mesye, fon nou konsey nasyonal de sekurite, napre le dez eksper. de jeunes experts qui étudient conseil de Negla qui au Canada que, que nous connaissons Frédéric va le l'autre semaine là. Il t'a bien mis ba en bourrade dans question ça. Exactement. Conseil de Neg que nous connaît là et aux États-Unis qui t'a bien mis ba en bourrade. Conseil de retraite de l'armée américaine qui pas régler rien là. Ne t'aime pas en bourrade parce que t'aime venir passer vieux Julien en Haïti. Est-ce que nous avons les nèg ça Est-ce que nous allons de experts tout bon et pas experts comme si ma choquette charlatan non De ekspert, de nek ki kompren, de nek ki ka kompren, ki ka etudye sa problem en sekurite ha iti ya ye, pou ya aji sou li. Eske nre le moun sa wapoun di bo vin ma wakout me, an monten an konsey nasyonan le sekurite, ki rete la de manyan permanant kap aji sou problem en sekurite gen nan peyi ya. Se sa an bezon jodi ya la. Me so passe, sa konen kwa se foko. Wensin gen sa, vin kompren ke gaye koni pap tou repotan. Mem sepe te avap tou pale de li nou, oh. poske kel kon so a moun kap abor de probleme en sekurite a la, se li men populasyon apre le ven le. Kla. Mwen sa rezon, mwen mouskade en jodi a la, se li chouchou. Poske mouskade mette 1900 li mette kol le batay. Poske pabli, on ne kap fe batay kor akor avek bandi. Seko bagay. Kla. Mwen batade mouskade mwen de ni cha, mwen batade mwen de helikopter. Wè, ouais, kesyon sekurite a ma kis. Li psikolojik wè. An pil. Se ki e fok a fè sou neg la, san konpon konmè mri vè sou li. Sa e important. E neg yo kon sa nan potoprense. Tre bie. Donk sa mè di, on ne ki deside la fè batay ko a ko avèk bandi, se go bagay, panso gen an pil le kap di, fò yo batay kon gang. E tout nek sa ou nan friz yo wè, e tout nek sa ou se nan chapou lè, e tout nek sa ou se nan pet yon villa wè, ou bien nan led net yo wè, Batiman kote ou ya bien sekurize. E pwene sou te ou di a batay kote gang. Me on negli mem li deside sou le teren a batay kote gang. La ptige koute bala gang. Klee. Ou ouais, e ou mwen sa fwa konsidere l kyo da akor avel. Kyo pa da akor avel. Me gwo realite. E fwa ka de realite an fas. E sa se pa tout ne kap fel. Genek ak telman reme la vi yo. Ya bo pa wala ou wii. Oui, Me yo pa pose aksyon. Pwese ke al batay kora kote gang yo. Ou ka pase tou yi? Exact. Kon ne pa kon sire, e se ne pa kon sire, al ka tou yi ou tou yi? Exact. Gan pil le ki disi ansyen, ofisye la mek yi ou yi, yote palmente. Yote zi efektiveman, bon, fa ou mette plan. Yote ban pil, blof, yote zi konsa ke, si kou ba ese yi kap fet, yap ou mette uniforme milite osu yo pou yal batay. E blof, sa ka peche ou fel. Yote ba menm bezou mette uniforme nosu yo nou, ke ou fel? Mwen se nan sape yae la, ne pou an chou ka balon kout men se balil, ou te an se militer, ou sa chou ka batay, menm sou te parlementer, menm sou te kon met kostum sou e 7 sous 7, 24 sous 24, menjou di ya la, menm ren peye an servis. Mwen te pyo a te, batay kwa kwa gang yo. Ge De depatman ati boni ten rakap, ki fin beye avèk gang, eh fe, fe action, action. e men fè, fè aksyon, pos aksyon, e lè sa populasyon apwa sou blof. Oui, takou onèk ki diyon kon sa ke, bon, depi l'armèya, gounèk ki te di, depi l'armèya li mèm la pre-kampè, li mèm, yon paf li l'armèya re-kampè, la, la metè uniformi sou li, li pa le vendike, jiska prezèm bajèm wèl fèl. Donk blof sa fon-kampè sou li. Fon-kampè sou blof sa. Donk onèk ou vle ba yon koutmè, fèl mèm ja muskade. Da yon e sin goun 5-6 muskade an plus, bandi yo ap gen 5-6 moun an plus ki yo pè. Et c'est 5 à 6 territoires que nous avons gagnés, que nous avons plus L -L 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 -L. ou moins récupérés. Clair. Et c'est fait ce 5 à 6 sables que nous avons suivis. Et puis, nous avons saisi que des initiatives citoyennes capables d'avoir un impact positif dans la bataille qui a mené côté sécurité. Nous avons là, nous dit la police seulement, l'armée seulement. Mais combien d'entre nous qui ont tout comme pays, nous avons fait un geste alors que nous sommes ces policiers, alors que nous sommes ces militaires. Bonouzine ba, vle bari e paye an kout me. Nou pa baye ni lajou, nou pa baye ni tonou, nou pa pren oken risk pou nou baye paye an kout me. E sak fe gonsenye de nek la, an vo paye de muskade, kou da kwa vel, kou pa da kwa a vel, fwo gade travay li an ve. Kla. E nan mette pi ate, e nan mette pi ate, a gen mouri. Gen mouri la den. Tout nek pe mouri, me yo vle sove paye ya. Desaline mouri. Desaline de, de mouri. De, de kone ke sa te gom pri? Il mouri vi. Met tout nek vle sove PIA. Pou yo vin dirije apre, men yo, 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 yo pa we mouri an la don. Men gen mouri la don toui. Don ki risk ke nek yo pren pou PIA pou yo gen otan de la jan PIA nan men yo pou ya bin pase. O mwen fota pou yon risk pou PIA. Don se sa bay la e, yo di ya, yo e, di ya fok gen de moun ki pren de risk foko. Se pa bay blof, pou te ansen milite, oui, nou kontan. Ça veut dire ou gon expérience dans dans le maniement des âmes. Ou ca moyen d'âme bien. Mais quand là, quand on va rien là, mettez mettez plus à terre Mettez mm. avec conseil de nèg imposez justement l'idée pour que la a retourne vite. Même dont un colonel qui toujours pas y a là. Mais je moi colonel là passer dans la rue au prince. Même zikette mais Est-ce qu'il déjà un militaire vrai est-ce que le cours de l'insécurité Qui colonel dans tout là Non mais Ouè, ouais, ouè, ouais, ouè, ouais, ouè, ouais, pey, sa fok negyo suspen pasè moun nan... Fok negyo suspen pasè moun nan rizib. Kom si negyo alè veche matèl konè ke tout chèn pral relil pou bayi a vil sou desisyon pral par rapport... Kolorebi! Kolorebi! Gwomen! Me, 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 tande, me mwè fè kitenegyo la panse ke top lof ki bayi. Me sa ke pwatan pou mwen se ke se ta wè ouais gouvernement panse mm -hmm. gayi koni pan enterese mou Edgar Leblanc pa kwa interese m, sa ki interese m personelman, se ki desisyon ka pren vre pou batay konten sekurite. A yon desisyon ke ma pousse la, se ke negyo aplike dekren 6 janvye 2021 kote Jovenel Moïse, avèk ekip mm. li, te vini avèk konsen nasyonal de sekurite. E konsen nasyonal de sekurite e de defanse ki vle zi, fòk la mè a la polis renfonse, fòk yo existè, fòk yo operasyonel, Okay. E pi fok se CNSDA, ki se konsenasyon la le sekurite e de, e de defans la, ki pou jere strategi ki ou pral pran pou batay konten sekurite ya. Baye CSPN nou foun finanvel, mem jom bezwen moun finanve ka fe pou yon milis la, foun finanve ki sou CSPN net. Daryon e bi gen CNS, CNS la, ou gen CNSDA, pap gen a fe pou yon milis anko. Chef l'ami, la police, pour faire une recommandation, vous dire monsieur, mais ça nous joue dans la réflexion, mais ça nous joue comme cadre, réflexion, comme stratégie. Eh bien, mettez le bâton dans l'eau, carbon, mettez bâton dans vous, tout le monde qui empêche que le pays s'allie, même s'il y a une sécurité, les stabilité. Et puis n'avancez pas. Et quand ça vient dans tout le gros pays, pourquoi ça ne m'a pas faire en Haïti Et volontairement, quest que Claire, d'accord on d'accord oui.